Yo, yo, lage m, m pa renmen sa non. Ki tenten w ap fè la menm? Ki tenten w ap fè la? Yon nèg n ap chache a tout kote menn. Li pa janm vle kanpe. Kounye a lè mwen wè nèg la ap avanse sou nou an, ou al kouri dèyè l. Kounye a m konnen m fin jwenn ti gason, kounye a w pran l w al kouri dèyè l fè l mawon pi rèd. Kyèt. Men sa m ap fè. Ann ale, m ap mennen nou lakay la, mwen m ap vin dèyè l pou kò m menn. Nèg la ap avanse sou nou menn, ou pral kouri dèyè nèg la menn. Kounye a la se pa l pa kouri. E ou wè l ou pa konnen l. Kounya kote m konnen m pa jwenn misye la menn, li pa wè pre m la non. Kote m konnen m pa jwenn li kounya? Nèg la ap vini, l ap avanse, tel nèg la rive, ou al kouri dèyè l. Mika, m pa bezwen peche non non. Fè mwen transmèt li ba nou. Chen l twò mèg, chen l mèt tounen kote l te ye a wi. Li mèt tounen kote l te ye a. Li la fè mwen vin nan zòn nan la, vin kouri dèyè moun pou l bat mwen. Ou pa bezwen pè. Li p ap bat ou. Li p ap bat mwen, pou l pa bat mwen l ap kouri dèyè m. Se chèche l ap chèche w. Pou nou ka al viv ansanm. Ou pa bezwen pè. Li p ap ka fè w anyen tande, paske m ansanm avè w. Ebyen ok, ebyen al pale avèk misye pou l kite m anrepo, li pa panse mwen ki te touye Lanlan. Bon m pa t touye Lanlan, m pa t touye Rosa mwen. Kounya la, men nèg la ap avanse vin sou nou, tann li rive, ou al kouri dèyè l. Genlè prefere nou mete l la kote w ap mete l la epi nou menm nou tounen vin dèyè l wi. Bagay la senp, ni ou menm ni li menm, m pral mete nou kote m gen pou m mete nou an, aprè sa mwen menm m a tounen vin chèche l. Ok? Ou si w ap jwenn li? Bon, m poko konn kisa m ap, si m ap jwenn ak si m p ap jwenn li, men kanmenm, fò m kontinye al chèche l menn. M pral kouri dèyè nèg la la menn. Ann ale non menn. Ou wè sa m ap di w la, ou wè sa m t ap pale avè w la? Misye se yon moun ki tankou yon bèt sovaj li ye, lè w pale avè l li pa janm tande. E pa vre? Sa w gen w al kouri dèyè l la? Mwen pa menm konnen m tou fini a dosye sa jodi a la. M tou fini avè l pou m al regle afè pa m. M la, m la, lan ede moun, ede moun, ou la, ou fè nèg la mawon pi rèd. Ann ale non, non. Mwen m pa konn kote l pran tanperaman sa. Tanperaman sa, genlè e kèk kot kèk bèt li pran. Pase ras mwen pa gen moun ki gen tanperaman sa yo la. Wi, sa l ap fè? Si l kontinye wout la. Se sa pou di menm. Ou wè sa malpwòpte w lan fè non? Ki malpwòpte sa? Ki malpwòpte sa? Pa oze w pou di nèg mwen malpwòpte tande. Sèl sa m di w. Mezanmi, wè diskisyon nou an, kite l n a fè l yon lòt lè, oke? Se pa sa k enteresan kounya. Yon moun te kon bèt sovaj wè moun al kouri sou li. Oh oh. Men sa n ap fè. Si m fè lan wout sa avèk nou, depi misye sispèk nou la, li p ap ret pre menm. Li ka menm kite zòn nan. N ap retounen nan menm wout nou sòti a, m pral depoze nou nan kay la. Apre sa, mwen menm, m a tounen pou m fè lè l isi a, pou m wè si m jwenn misye nan lè l isi a. Ann ale, ann ale. Non, gen konnen Mika e timoun. Sandal mwen rete menn. Ah, kite sandal, ann ale menn. Mika e timoun ou li. Sandal mwen rete. Ah, ann ale. E men bouke, al pran, al pran, al pran. Fè rapid, fè rapid. Li pa fè w anyen Mika, m avè w. Menm kou w pa wè m, m toujou la pou ou. M ap pwoteje w. Ok? Anben ok. Anben ok, pa gen pwoblèm. M pral chèche jwenn Rose la. Ok. Oh! Sona? Oh, Magali! Ou te nan Pòtoprens la? Wi, sè m. Hey, chita pitit, chita. Di m non, kòman w ye menm? Ah, m pa anfòm. Kòman sa w pa anfòm nan? M di w m pa anfòm, m pa anfòm. Epi jan m wè w byen bèl la sè m, m wè w ap kale kò w la. M wè w byen anfòm. Di m sa w regle depi tan nou pa wè a, kisa w gen menm? Sona, e lan tenten w ap pase m? Kòman sa? Pou mizè m ap pase lan Pòtoprens la, ou wè m anfòm? Wi m wè w anfòm. E si w pa di m, m p ap konnen. Di m kisa w genyen. On mennaj m te gen. M te konn ap byen viv ansanm avèk mennaj mwen. M ba l bèl love, li konn ap pran swen m, voye m frè bay sa, ban m lajan, tout sa m mande l, li fè. Kounye a m gen yon bon zanmi m. M konn ap pale de nèg lan, m konn ap di tout sa l konn ap fè pou mwen. M pa konnen si se egoyis li twòp. Li pa pase pa anba l al bay manti sou mwen. Li fè nèg la kite m. Nèg la menm arive tire kou sou mwen. Oh! Bat mwen mwen menm wi. Ou fè m sezi sè m. Kisa w fè menm kounye a la? Sa m pral fè? E? E sa k pi di nan istwa a? Li renmen yon jenòm, li annik sote sou yon ti nèg. Li renmen l fou pou li. Pou l al di m mennen l yon kote pou l al touye madan patnè a pou l pran nèg la pou li sèl. Sa w fè? Kounye a m di oh! Gwosè krim sa pou m mennen w al touye yon moun? Pou pran mari l? M di non. M p ap ka fè sa. Ou byen fè l sè m. Ou pa konn vi moun yo konn ap pase, ki mizè oubyen m pa konnen, pou li sote sou yon relasyon ou bezwen detwi moun nan. Poutèt sa, li wè m pa vle pou l gen nèg la, li pase pa anba l di kòm li menm li pa ka jwenn nèg. M pa konn si se mwen menm ki mete l nan eta li a l pa ka jwenn nèg. Li di mwen menm tou, m p ap ka gen nèg nan, l fè nèg la kite m, e yo toulède met ansanm yo bat mwen. Ok mesye dam, donk nou la, m swete ke nou relax la. Kanta mwen menm, m pral fè tout sa k depan de mwen pou m al chèche kote lòt jenòm lan ye. Sitou aprè sa k fin pase a, m si e sèten li p ap fasil pou m rejwenn li. Nou mèt degaje nou, m pral fè demach pou m wè sa m ka pote pou nou. Men mwen menm, fò m pase lakay pou m gentan fè yon ti aranjman. Oke? Ou pa t la, prensip isi a, evite fè twòp bri, paske gon moun ki dèyè a, li ka fè, li ka bay ti pwoblèm. Ok? Donk evite fè twòp bri. Nou mèt rilaks nou fè kòmsi se lakay nou te ye. M pa fè pou pyès moun. M fè l paske dam lan ki te parèt devan m lan anfen, li te mande pou m fè l, mwen fè l. Ok? Fè nou rilaks nou. E ban m fè demach pou m pote yon bagay pou nou. Mwen, pandansetan m pa konnen si m ap gentan jwenn lòt jenòm lan non, men m pral fè demach yo. Ok? Nou mèt rilaks nou. Dakò? M ap vini. Yon òfelina misye ap fè la, pa l di w al chèche yon lòt moun ankò. Ou tande sa yo di w la wi piga w fè bri. Ou tande. Se òfelina ou wè pi moun la. Oh ou fèm sezi wi sèm. Gade mete fanm nan fanm ou tande. Sispann kriye tande pitit mete fanm nan fanm ou. Banm di w yon bagay. M konn yon bòkò. M ap mennen w lakay li. Bòkò? Wi. Pou fè kisa sè m? Kòman pou fè kisa a? E nan Pòtoprens w ap viv la a wi sè m. Pa mete, pa kale je w. Di pou fè kisa? Men al kay bòkò a, kisa m pral fè, sa m pral di bòkò a? Lè w rive bòkò a, ou pap menm bezwen pale ak bòkò a, l ap gentan wè tout sa w vin fè. Kisa w ap fè? Pa nan, m pa, m pa gen tan m pèdi mwen menm. Di m kisa w ap fè sè m, di m kisa w ap fè. Ou asepte? Mwen m al kay bòkò a, mwen elimine pou m ta elimine l wi. Men kòm m se bon timoun, m pa la pou m fè moun mal. Menm yon mouch m pa la pou m touye. Men sa m pral fè kay bòkò a? Kote w wè m ye la menm manman m, depi l fè m yon bagay, depi m wè m ka elimine l, m ap elimine l. M pa bezwen di w sè m. Ou pa t konsa non sè m. Ou te bon timoun lè n te lekòl ansanm. Anben e pa bon timoun nan k la ankò sè m. Mete fanm nan fanm ou pitit pa ann ale kisa wap fè. Anben ok. Ou asepte? Bon bagay. Kilè w vle m mennen w la? Rebanm nimewo lan pou nou te ka pale nan planifye de sa. Banm telefòn lan. Ban m mete pou w sè m. Men. A men m ale wi. Dakò sè m. Kounye a Wally te panse m te pou kò m. Kounye a nou de lan mounda l. Fò m ta mare konplo pou m kenbe Miyou m bat li. Paske m pa sèl non. Ok, ou toujou di w ap rele m ou pa janm jwenn mwen. Ou wè jodi a, m vin chèche w lakay ou. Pou w pa di se bagay blòf m ap regle. E m pral dèyè ti jenòm lan kounya, m ta swete w akonpanye m. Paske si m tou jwenn li, m ka tou di l sa w ap di l yo. Paske m gentan mete madanm li yon kote pou l pa twò deranje m. Talè, kòman sa w met madanm li yon kote a? Dènyèman w te wè m avè l. M pa di w sa deja, m pa t esplike w li? Ou kwè yo pa ansanm ankò? Yo pa ansanm, se sa m di w. Bon, sa w bezwen nan fi an menm? Wally! M sispèk ou wi. Yo, ann jere sa n gen pou n jere, pa kite koze fi sa deyò tande. E, pandan w ap di sa, m te byen bezwen w. Poukisa? Klase fanm ou an k rele Magalie an tande. M pa matlòt li. Li pa ka ap mache ak kouto sou mwen. E dan l t ap kase pou ou. Ou gen bon chans ou te vin sove l. Miyou, tande. Magalie se zanmi w ke m pa konnen li oubyen l te m pa konnen. W ap regle dosye w regle a Magalie. M te di w sa deja, Magalie m pa nan sèk li ankò. Se paske m te wè ou te an difikilte, kòm m te konn deal avè w, m parèt pou m jere bagay la yon jan. Pale dwèt mwen ki te an difikilte a. Antouka klase fanm mwen tande. Chelo, sa w gen w gade m konsa a? E premye fwa w wè m? Oh oh. Ou fè m wont wi. Rosna, m poko janm kwè se ou menm tout bon non. Bon Chelo menm anfas ou la w ap di ou poko janm wè se mwen menm tout bon? Oh. Enposib. Wè Rosna, tonnè boule m, tout tan m pa fè fi Mika m pap santi m alèz. Chelo, sa Mika fè w? Wè m fucking regrèt m fèt nan fanmi sa menn. Tout sa se Mika k fè sa menn. Li fucking mete fanmi an diable menn. Kòman se Mika k fè sa? Mika pa fè nou anyen. Se nou menm ki pa vle wè Mika. Retounen ansanm avèk bagay sa nan zòrèy mwen, Mika pa fè nou anyen. Non Se Mika ki koz tout bagay sa yo. Mika koz Lanlan mouri, li koz ou te mouri la. Ban m di w bagay. Se Lanlan ki te tiye m. Se pa Mika non ki koz. Se Lanlan ki te vini ak zam li li te tiye m. Rosna. Ou pa janm di anyen nan sa. Rosna, m ta renmen wè Mika. Kot Mika? Sa pou fè l? Pou al fè dyèl ansanm avè l? Rosna, mi wè Mika, tonnè boule m se sou fyèl mwen pou pase Rosna. Swa ke m vivan oubyen Mika mouri. Chelo, ou wè la, Mwen ma Mika, nou te la deja. Men se annik vini, li mete nou deyò tankòm chen. San nou pa fè bri, nou pa fè anyen. Ou menm ou vin la a. W ap fè tout bri sa a. Rosna, wè sa w ap di m nan? Sa w ap di m nan pa regade m. Wè dayè, m wè misye vin mete m nan yon vye ti kay. M tankou yon prizonye m vin kache anndan l. M p ap ret anndan la non, m tou di w sa m p ap ret anndan la. Ou rele misye pou w tou mete m deyò, m p ap ret anndan la mwen menm. Talè. M pral ansanm avè w. Men m pa gen anyen m pral di ti jenòm nan non. Tout bagay se nan moun li. Aprè m te fin kwaze ak Magalie an, m te jwenn avè l. Tout sa m di l, tout pawòl m ba li, li pa aksepte. Sa vle di se mwen k ap koze avè l pou ou? Ou. M di w dosye an nan men w ap pale pawòl ba w. Ok. Degaje w, ranje tout bagay. Men sèlman, si m ap pale avè l pou ou konsa, Sèlman dosye mouchwa pap sifi non. Fò ta ba m yon ti kòb. Ann ale mwen tande, yo di m ap travay nan leta. Fò ta ba m yon ti kòb sèlman. Ou wè m sanble madam wi. Ok. Ou genlè panse e lakay ou ye la. M pa bezwen konnen e nan prizon m ye la tou. E nan prizon m ye la, m pa konprann m pa konn kot misye pran m li mete m la mwen menm. Ou gen chans wi. Ou jwenn yon kote pou w pou pare tèt ou, kou kounye w ap pale. Ban m di w yon bagay Chelou. Sa w vin fè jis la, Chilou? On zòn izole, wè, e Mika vin ansanm avè m, m reziye m. Men ou menm kote w te ye lakay la, sa w vin fè la? Wozna, wè gon seri de bagay ki pa t janm konn rive m. On seri de bagay se nan fim m konn wè yo. Wè Wozna, si m di w pap kwè. M pa konn kòman m fè rive la. Se rete m rete yon kote, epi m tande yon vwa vin pale ansanm avè m. M annik vire konsa, epi lè m gade voup! Manman m ki vin pale ansanm avè m. Bagay sa poko janm konn rive Rosna. Tout sa, wè tout bagay sa k ap rive a, se Mika ki koz tout bagay sa yo. Pa fè m bagay sa Rosna. Oh! Chilou, lè mesye a vin la, m ap fè yo mete w deyò tande. Yo te mèt fin mete m deyò kounya la. Pa fè m bagay sa. Bagay sa pa t konn janm rive. Kòman se Mika? M fout ègrèt m te fout fèt nan fanmi sa. Pa fout pale avè m Rosna m di w. Pa pale avè m. Rele nèg la pou l fout mete m deyò la. M pap rete. Enben soti pou kò w. Se mwen k pral rele nèg la pou l mete w deyò la. Ou mèt soti pou kò w. Ou s on moun ki pa gen prensip. E kwa manman m te leve w? M pa t janm wè manman m te ban nou edikasyon sa non mwen menm. Ou te kòm yon dyab, ou te kòm yon bèt fewòs, moun pa ka pale ansanm avèk ou. Oh oh. Oh monchè rele, rele apre kò w. Oh oh. Bon m di w sa, wè m di w sa, wè m trè klè ansanm avèk ou. Wè m tou di w sa. Fè m wè Mika paske swa ke m vivan oubyen Mika mouri. Mika e pitit ou l ye? Ou k te pouse Mika? M wè tout vire tounen e Mika e Mika. Sa pou fè Mika? Oh oh. Bon menm mennaj ou a m te wè w gen yon pawòl ou men non l konsa. Mika e fanm ou li oubyen nonm ou? Ou Tout sa kap rive m jounen jodi a se Mika ki koz tout bagay sa yo menn. M tap fucking viv alèz menn kounya m paka viv alèz ankò menn akoz de malpwòpte Mika w la menn. Oh pa di akoz de Lanlann ou an tou ki fè ou pa ka. Kisa Lanlann te fout fè w? Kisa Lanlann te fè w? Paske Lanlann te tiye m. Lanlann te tiye m li pat janm di anyen nan sa. Kounya wap vin di konsa oh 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 men e Mika w bezwen Mika w bezwen kisa w pral fè Mika? Wè pou ta fè Mika yon bagay sou fyèl mwen pou ta pase anvan. Kòm m te tiye m deja lap tiye m 2 fwa. Rosna. Lage m Chelo. Ou genlè bliye fason ke m tap viv Rosna. Ou genlè bliye. Hein? M ta vle w raple w Rosna. Lage m di w! Oh oh pa manyen m. Non. Pa kouri. Yo. Al tann mwen lòt bò a m ap vini. Zanmi, ban m di w yon bagay. Ou se jèn, mwen se jèn. Ok? Sitiyasyon ke w ladann nan, m te kapab ladann tou. A chak moman ke w wè mwen avèk demwazèl la, bon, ou pete kouri. M konsyan, m konn tout bagay. Sof ke, li gen yon ti pwoblèm avè w. Bon, m pa vrèman vle antre fon nan sa paske moun a moun, fwaye moun pa vrèman twò konsène yon moun ki deyò. Men tande non. M gentan mete yo yon kote, yo p ap ba w twòp pwoblèm ankò. Men jan m wè jenòm la, lòt jenòm lan ki vini ap reyaji, m ti jan pa twò fin konprann li. Kidonk, nan menm kay la, m ap mete w yon lòt chanm. Oke? E ki plis sekirize, yon fason pou l pa penetre, pou l ba w twòp pwoblèm. Oke? Donk, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, mwen menm m ap jere tout bagay. Sitou ke w pral avè m. Ebyen oke, pa gen pwoblèm, m prale. Si w prale, pa gen pwoblèm. Tann mwen la, oke? Ou mèt tann mwen la, tande, m ap vin dèyè w. Ok. Dakò? Si w te sonje jan nou t ap viv, ou pa t ap janm reyaji konsa. Rosna, nou menm ki vin nan nivo sa Rosna, nou menm ki vin ap pase mizè nan eta sa Rosna. Men men. Akoz de malpwòpte w la Rosna. Akoz de lanlan nou an. Akoz de malpwòpte m nan. Tout moun te lib yo fè chwa yo vle wi. Manman m mouri papa m mouri. Nou youn pa t gen granmoun. Nou te fè chwa nou vle. Ou te fè chwa w m te ba w pwoblèm? Oh oh. W ap vin di e li menm e li menm nan. Tout bagay nou pran tout chay yo n lage sou ti gason an kòmsi se li menm ki lakoz tout bagay sa yo. Men w pa janm wè se lanlan nou an ki te touye m. Ou pa janm wè sa. Pa rele apre kò w. An men lè w rive nan kay la tou ou pral di, ou pral pran byen an yo, konsa w pral reyaji? Konsa. Konsa w pral reyaji nan kay la? Solisyon an se sa. Kòman solisyon an se sa? Mwen menm, serye m pa ka konprann sa k ap rive m la. Mwen menm, franchman m nan yon andwa m pa ka konprann. Ebyen, mete w nan plas, mete w nan pozisyon pou konprann sa k ap pase a Chelo. Èske se mwen ki pral fè w konprann? Èske se mwen ki pral fè w konprann nan pozisyon w ye la? Osna, Osna. Oh oh. M te renmen w e m toujou renmen w. Ou pa renmen m vre, pa vre? Tande, tande, Wè, retire mo sa nan bouch ou. Tande, tande. Rosna ou se sè m. Pe enpòt jan sa ye ou se sè m. Ou wè Lanlann, Lanlann se sè m li te ye. Men sa Mika fè a, li pa byen fè l. Retire Mika nan bouch ou m di w. Pale pa site non Mika. Ou pa pale de Lanlann ou pito. Ou chita la nan Mika, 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 ban m di w. Mika e li ki te pouse w oubyen ou ki te pouse Mika? Pitit gason li ye? Oh oh. Gen lè yon fanm ou te fè Mika. Tout vire tounen se Mika, Mika dat, Mika dis, Mika si. Oh oh. Sispann non. W ap fè ti nèg la mòde bouch li wi. Oh oh. M di w se pa Mika ki lakòz bagay yo wi la nan kò m. E Mika, e Mika. Kounye a e kon tiye l, lè w vin wè l te inosan ou pral pran pitye pou li? Rosna, wè m di w sa. Tou rele misye mete m deyò. Wè tonnè boule m Rosna. M pap janm moute menm chanm ansanm avè Mika. Wè Mika, swa ke m vivan oubyen Mika mouri. Nan mèd, m fout a. Fout rele misye fout fè fè misye mete m deyò. Nan nan fout prizon sa misye mete m nan. Tann li vini pou fè mete w deyò? M ap fout kraze, m ap fout m ap kraze pòt yo mwen. Pou kraze pòt yo, men Chelo wa responsab yo? Wa responsab yo? Se manman m wi, se manman m ki te vin pale a mesye a ki fè yo pran w, yo vin mete w la wi. M wè w te kòm yon chen anraje w soti pou manje moun nan. Manm kote manm te fò non. Gen genlè e jwenn li te jwenn ou nan lari. Li pran w li mete w la. Ou wè la, tout bagay sanse fin rezoud. Misye gentan dakò, li di demen si Dye ve, l ap ba w tout dènyè repons yo. Ok? Ou sur Waly? Kòman si m sur la? M di w demen si Dye ve misye ap bay tout dènyè repons yo. Kidonk, nèg ou sanse lanmou w. Men yon sèl kondisyon. M te pale avè w wi. M te di w dosye mouchwa p ap ka rezoud tout dosye paske dosye sa lou. Fò w ban m yon ti kòb. Ou tounen a bagay sa ankò? Non, se serye. Non, wè, wè, si w pa ban m kòb la, bagay la li ka gate wi. M di w sa deja, m pa nan leta non. M pap travay nan leta. Èske w ap ban m ti kòb la oubyen w pap ban mwen l? Kòm tout bagay sanse sou kontwòl, pa gen pwoblèm. Apre sa pou m retire w nan kòlèt mwen. Ah! Men sa n ap fè. M ap fè yon wout avè l, ou menm pa fè menm wout la. Fè yon lòt wout. Kòman w pral avè l la? Piga e touye w pral touye l non malfektè. Ki bagay wout? M ap woule bagay malfektè. Tande, m ap fè wout anlè avè l, ou menm ou mèt fè anba tande. Fè wout anba, m ap vin kote w. Ok. Ok? Sonje m di w demen si Dye vle l ap ba w repons wi. Dakò. Demen si Dye vle kòmanse tcheke kòb la tou wi. Ou kòmanse pale la twòp. Tcheke kòb la sèlman. Anba m di w fè. M ap annik mete w anndan. Kote m mete w la, pa pede sòti. Ou anndan fèmen pòt ou. Ok, m ap remèt ou tout kle. Ok? Ok. Ann ale. Demen si Dye vle kou l jou m sou. Sèm. Oh, m ap tann ou lontan la wi cheri. Ah, ou ta long anpil wi. Ebyen, sa n ap fè? Ann ale non. Ann ale. Men ni wi. Men ni. Yon seri de bagay ki pa t janm konn rive m, kounye a ap rive m. Alò, alò, e manman m ki mete m la. Manman m ki mete m la. Yon ti nèg m ap chache a epeng. Kon ap pou m jwenn li. Kareman yo kenbe m fè m pa pran l. Vin mete m yon kote m pa menm konn. M pa menm konn, m pa menm konn kote m ye la. Men tonnè boule m pito mete kò m nan lari an pou m jwenn misye. E m ap jwenn li. Mechan. E m ap jwenn li. Talè! Kot lòt jenòm ki te la? Depi lè w fin kite m nan. Misye fon sèl dyèl ansanm avè m. L ale wi. Oulala! Ala nèg bay pwoblèm mesye. Aprè tout diskisyon sa yo l fè dènyèman la, nan kouri dèyè nèg la, malgre ou pale li pa tande. Kounye a leve l kite la. Ok. Kòm se dam nan te mande m yon sèvis, li wè, li wè m fè l. Se li ki pa deside rete. Li pa renmen prensip. Ok. Tande non, kòm mwen te gentan jwenn lòt jenòm lan, pou te evite twòp diskisyon, m pa t voye l la. M te mete l nan lòt chanm, men etan done ke misye pa la, m ap voye l vin jwenn ou. Ok? Ebyen ok. Bèl fanm, men ligne w, di sa w gen bezwen. Bèl fanm. Papa. Ou vin la pou de tchovi? Wi papa. Ou pran nan yon konplo wi. E demwazèl la di w konsa ke mouchwa a pèdi, li pran l li pote l bay jenòm nan. Kisa ou deside fè avè yo? An! E sa Miyou fè? Li di mouchwa a pèdi epi e bay wa li la pran mouchwa a? M gen rezon pou m vanje ansanm avèk Miyou. Ou mèt touye Miyou papa, epi tou ti nèg lan, fè l dous. Pou l ka menm jan l te ye ansanm avè m nan. Paske mwen se twò mechan. E konplo sa t ap pase sou do m la? Tande non. Sot lòt bò a, lòt chanm nan, lòt jenòm nan, li kite espas la. Donk, li pa la. M pale ak demwazèl la. Ou mèt pase nan lòt chanm lan, ale jwenn li. Ok? Ok. Kle w ba ou a toujou sonje fèmen pòt lòt bò a. Pou misye pa antre. Ok, mèsi anpil wi. Ok? Ou mèt ale. Dakò? Ok. Bèl fanm. Humm. Travay la pa fasil non. Kanta pou ti kòmè a, m ap ka fè travay sa. Humm. Kanta pou lòt tchovi a, li enposib wi. Kisa w ap di m la? M vin fè yon travay la pou kòb mwen, ou di m se youn k ap ka fèt, lòt lan p ap ka fèt? Se yon solisyon m vin chèche la pou toulède wi. Bon se sa ki enpòtan, sa m bezwen nan moman an, e lòt ou p ap ka fè? Oh oh! Genlè e pa yon bon kote w te mennen m non. Paske m pa janm konnen pou yon moun ap travay pou se mwatye travay l ap fè. Mesye gade, si w ap fè travay la pou mwen di m w ap fè l pou m pa vin pèdi tan m la. Si se pa sa, m ap fout pran tout kòb mwen m p ap ba w anyen ankò. Madanm, m pale avè w wi. Desann ton w anndan pewon an. M vin fè yon travay pou kòb mwen, w ap vin di m se mwatye travay w ap fè. Ou mèt fout kite travay lan. Ou konn sa m ap fè? M ap mete fanm nan fanm mwen. Ou mèt konbat ansanm avèk Miyou. Wally an, m ap fè l vin chita nan pla men m. Ou pa ka fout fè travay la, fout pran kòb mwen. Ann ale Sona. Sa w gen la menm? Bon, bagay te fin pase. Alò w pa janm vini? Ou konnen m pa konn zòt vre. Bon, men w ta tounen vin chache kote m ye. M konnen sa m fè w pa fè w byen. Men e pa t fòt mwen. Ou konn lè moun grangou l pa dous. Ou pran kòb la w fè sa w konnen avè l. E sa k fè m te ba w kou? Lè m te wè w nan lari an, se dèyè m t ap dèyè pou m pran w pou m rekonsilye ansanm avè w. Ou pete kouri kòmsi se yon bèt fewòs m ye. Moun a konnen m te fè yon gwo mal wi. M byen kontan ou tounen vin viv menm kote ansanm avè m. M mande w padon pou sa m te fè w. Sa p ap repwodui ankò. Ou padone m? Poukisa w ap padone m? Paske w fè m mal. Mwen m konsyan m te fè w mal. Ou ban m gwosè kalòt sa. M pa menm gen anyen ansanm avè w non. Ou ban m gwosè kalòt sa kounya la w ap vin di pou m padone w la. M vin la, m pa vini pou m padone moun mwen non. M pa vini pou m padone moun. Men ou wè kòb la ou te pèdi a tou. Kòb la. Men, e kounya ou konnen e pèdi m te pèdi l, ou konnen w te di e fwa m te bay li. Men m pa konnen sa w te fè avè l non. M chwazi padone w kounya. Wi mwen m pa padone w non, m la ou pa wè m mwen nan. Pa wè m. M chita, m chita yon bò, chita yon bò. Bon e lòm a lòm nou ye, sa vle di kot sa m fè w la pa ka padone m non. M pa padone w, tout sa m fè pou ou, ou gen kè, ou leve men nan vizaj mwen. Ou gen kè, nou engra anpil, anpil, anpil. Wi m konsyan ou fè anpil bagay pou mwen, men nan moman m pa t gen lechwa, m te grangou anpil. E poukisa ou pa t vle kite m al achte ansanm avè w la? Pou te ka di kòb la. E pa pwoteje m t ap pwoteje w. E pa pwoteje m t ap pwoteje w. M pa fè maji anpil kounya m tou chita, m al achte. Kounya lè m vini m tou kòb la pèdi kounya ou ban m gwosè kou sa a. Ou ou. Men cheri eseye padone m paske nan moman sa m te vrèman grangou. Se sa k fè m te tire w kou a aprè sa menm mwen menm kè m fè m mal. Oh kareman, m pa fout bezwen w ankò. W ap rele sou mwen wi, mwen menm wi, oh Bondye. Hein. Cheri se emosyon ki t ap pale. Ou konnen m renmen w anpil. E ou menm tou ou renmen m, ou pa renmen m? M pa renmen w ankò non. Gade m nan je pou w di si m pa renmen w. Gade m nan je pou w di m sa. M pa di w. Tèlman mache. Bouke sè m. Ah! Kounya la! Kote w mennen m lan? Se paske m te travay nan men l deja wi sè m ki fè m mennen w lakay li. Sa sanble yon moun k ap chèche non, sa son bòkò. Ki travay sel ou t al fè nan men l lan? Ah pitit, yon ti peny chans m te pran nan men l. Peny chans? An konpare sa m ta pral fè ansanm avèk peny chans ou te pran nan men l lan, peny chans sa menm mwen menm m te ka fè l pou ou wi. Ou konn sa m ap fè? Kisa w pral fè la sè m? Fò n chèche jwenn Miyou wi. Pou n kenbe manzè pou n bat li byen bat pou sou moun li fè. Ou pa tande konplo l al fè sou mwen an la sè m? Mwen te pran manzè pou bon zanmi m. Pou l al bay Waly mouchwa. Pou Waly fè tenten dèyè m. Genlè e sa k fè m nan eta m ye an la wi. Genlè se akoz vye mouchwa sa. Waly fè yon bagay dèyè m. Yo fin bat mwen. Epitou, ou wè jan m mèg sè m. E gwosè sa w te wè m? E gwosè sa? Ou te byen anfòm cheri. Kisa n ap fè kounye a la? Ann ale. Bon, n ap rete la. Ann ale sè m, ann ale. Ou padone m? Ou padone m? Ou pa padone m? Ann tounen jan nou te ye a tande, ann vin ti mamoun. Pou n ka rekipere byen yo. Tande. M kwaze a Chilo wi. Ou kwaze a Chilo, m pa t wè l. E pa ou menm ki te fè l, ki te fè l, ki mete ansanm ansanm avè l pou nou touye m, pou nou touye m. Non, e depi avan sa m te kwaze a Chilo, lè w wè m vin kwaze ansanm avè w la. Se pa lè sa m te kwaze a Chilo non. Se avan sa m te kwaze avè l wi. Li di m konsa e wè l wè l nan lari an, l pa konnen. E m sezi m wè l li vin nan zòn menm kote ansanm avè nou. M sezi. E la pou wè, e la pou wè fanmi sa e mwen menm yo pa vle yo te touye m, yo te touye m, yo te touye m ankò. Non yo pap ka touye w cheri, yo pap ka touye w. Ou konn sa k fè yo pap ka touye w? Ou kite lòt bò a pou ti vyann pral la, li vin nèt la nan bouda m, oh mon Dieu! Non ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm non. M gentan pale ansanm avè l deja, m di si pou l ta touye w fò l ta touye m ankò. L ap di konsa ou e ou ki fè Lanlann ou touye Lanlann pou leve m bagay sa yo. M di l non. E Lanlann ki te touye m, e pa ou menm ki lakoz. Kounye a la l pa vle. Li te la ansanm avè m wi. Kounye a la l annik rete o, li pa nan òfelina pou l nan yon chanm bagay sesi sela, li pa ka soti l pran lari. Li fè yon sèl dyèl avè m la tou. E mwen pa wè, e mwen pa nan pou manje, e mwen li bezwen manje. E men li pap ka manje cheri. E mwen li bezwen manje. Mwen la ansanm avè m, li pap ka manje tande. Sa w ka fè, ou ka fè yon bagay ou menm non, ou ka fè yon bagay. M konnen sèl bay moun kalòt ou vo. Woy, m pa t ap goumen avè l, si l te vin ba w kou, m pa t ap goumen avè l, m pa t ap kite l ba w kou non. Pase Chelo se yon moun, se te kòm yon bèt fewòs, lè w pale ansanm avè l li pa janm tande. Se kòmsi m ta di w l andyable. Sa vle di li vin gen yon sèl bagay nan tèt li, yon dout, se ou menm ki tiye Lanlann pou leve m. Se ou menm ki tiye Lanlann pou leve m. Li pa janm wè se Lanlann ki te tiye m non. Li pa janm wè sa. Aprè l ap vin di l renmen m anpil. Hayoy frè. Mwen m pa konnen, mwen m pa konnen sèl bagay, pale ti Jono pou mwen, pale ansanm avè l. Paske mwen menm nan m pa fè nou anyen, m pa fè nou anyen pou n ap pèsekite m nan nivo sa. M pa fè nou anyen. E mwen k pèsekite w la cheri? E pa frè m ou k ap pèsekite m. Lanlan pa t vle wè m. Kounye a la men Chelo ankò, li vini nan bouda m. Vin nèt la. M kite lòt bò a pou li. Men vin nan bouda m la pou l vin, pou l vin, pou l vin touye m. Pou l vin touye m. Li pap ka touye w cheri, li pap ka touye w. Depi m la mwen li pap ka touye w. Li pap ka touye w. Paske w pa antò. Se li ki antò. Wè, wè, menm manman nou pi bon moun wi. Atout li mouri, li mouri, li toujou vin, li vin pale ansanm avèk mwen. Li pale ansanm avè m. Wè li pa move moun. Li moutre ke l renmen m. Li wè tout sakrifis ke m fè pou yo. An, manman m pale avè w? Wi, li pale avè m plizyè fwa. Mwen, e li menm ou wè si e pa t li menm m pa t ap kite ti bray la jwenn mwen. Kounye a li jwenn mwen, li di m, li di m mèt vin jwenn ou, Chilo p ap fè m anyen. An mwen sa m t ap vini. E bon li di Chilo p ap fè anyen epi Chilo menm ap chache l pou l bò, pou l. Ok, ok, e zonbi l ye wi, e zonbi l ye wi, lè Chilo gentan toup sou mwen, kilè l ap gentan vini? Oh, li p ap janm ba Chilo pouvwa pou l bat ou non. Menm si w ta kwaze a de a Chilo, li p ap janm ba Chilo pouvwa pou l bat paske li renmen w. Si l pa t renmen w, li pa t ap janm. Zonbi a e bon moun zonbi a e pi bon moun pase w. An, l gentan pi bon moun pase m pou ti kalòt la m te ba ou a. Bon m mande w padon pou sa. Pa gen moun la tande cheri. Ann rekonsilye tande. Tande. Ban m manyen ti tete w. Ah, gen tete w. Gen tete w. Bon, mwen san ou bliye. Ou bliye ou te konn fè ti lakou ansanm avè m nan. Mete sachè a atè. Ou kwè ou pa janm chanje chemiz lan sou ou cheri? Ou pa gen lòt rad nan sa? Sa se chemiz chans mwen. Chemiz tribilasyon m. M konnen chemiz tribilasyon cheri men fò nou chanje l. Menm rad sou mwen yo fò m chanje paske m santi m ap mache avè yo, yo santi swè. Men fanm nan pa santi swè li menm. Cheri ou pa janm lave l non. Soley lave l pou mwen. Bo m, bo m pou m wè si w padone m. Fè yon ti bo m. Èske w padone m? Fè yon ti bo m. Yon ti bo mouye. Ou toujou renmen ti bo mouye ou menm depi lontan.